M rele Bòk! Popilè a ki deba. So w konn sa l ye deja. E tout plezi m pou m la avè nou, konprann? Misye kòm se yon gran frè li ye pou mwen. Tout moun ki pa t konnen lè m te fèk ap kòmanse, m te kòmanse avèk paske m se Ayisyen lè sa a, m potko menm pou nan popilè, ou konprann? Misye pran m, misye di yo piti m wè w fò, ban m pwodui remix sa pou ou. Lè sa misye te pwopoze m pou l pwodui tout yon mixtape mwen lè sa menm, lè sa ou t ap tande gen de traka nan peyi a, e mwen Alèz, alèz. Ou konprann? E kounya reyalite a la toujou, e de traka la. Sa l ye. Sa vle di depi w wè yon nèg nan nivo l ye a la, li wè yon nèg k ap monte e pa peze l al peze l, sa se yon gran respè l ye. Alèz, alèz. So m ap toujou respekte w man, se yon gran w ye pou mwen, ou konprann? Epi album ou bèl album menm konnen wap toujou ba yo met traka nan vi yo. Epi tout moun bat bravo pou Wendyy men bat bravo pou Wendyy bat bravo pou Wendyy. Map salye tout nèg yo ki la gen Sniper, Fawouchè gen Big Jim men non men la. Tout moun salye deja nou pral fon bèl ti dezòd la. Konbyen moun ki renmen level la kote nou kote nou kote nou kote nou kote nou kote nou kote nou. Yo yo. Sa w pral jwe? Yeah! Tout moun ki renmen level leve ti dwèt anlè leve ti dwèt anlè. Ah! Ah! Ede m balanse! Rimè! Rimè! Ah! Rimè! Ah! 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 Rele m, rele m, rele m, rele m! Popilè a ki depal. M ta pale w de rèl epi m kite bal. Sa k te di m ap bese, se si m ta kite bal. Gen fò tande bandi, mwen si m ta vide bal. Tout a nivo, mwen tout esi anvi viv kounya. Pou mwen k ap ka mare nou. E la Wendyy kiyès nan nou k ap ka bare nou? Mwen wè li ki pran bon fon menm si mache a ka bare nou. Se sa k pa a wi, gad jan rap fasil pou mwen. Yes, who's killing the verse? Abò ka speak to me. Yo kanpe beat la. Pa bezwen clash nou jamè pa pre pou nou. Dèyè se rap nou gade menm yon kana pa vle reponn nou. Yo wè twò fò tout egare vle pè nou. Ou fè pi bon rap ke nou kòman te vle pou pèse gide a. Ki mèt sa ke fè tout esi a vide la. Pa ka traka, pa ka traka ye n ap vide la. Men level la, ye pa kite a. Sa k ta pale mal ke l ap bese fòk m ta kite la. Sa k te jwe devan pou bi, pa fo baki baki. Si nan pa t gen nivo, mèt ouvè kò di baki baki. Tout sa k te fo pa t fo bare nan se nou. Kot Wendyy, pa fò fè sa, yo wè frè. M ap kòmanse sou ton sa, kon sa, jan sa, fason sa. Pou kounya e aprè. M ap fè sa e sa, nan sa, met nan sa, fòme sa, e aprè. M ap di sa, e sa, e sa, apre sa, m ap fè sa, e aprè. M ap bay sa, a sa, chan sa, pa sa, pa sa, pa sa, e aprè. Waw! Kisa pou m fè ankò pou n wè pa gen pou mwen? Mesye, m bouke di nou pa gen pou mwen. Tout sa k pa renmen m yo konnen yo pa gen pou mwen. Wendyy is the motherfucking king. E pa gen pou mwen. Switch! Mwen se tout mwen, tout mwen, chéri, ou nan sa tout mwen, tout mwen. Pa gen tout mwen, m sible, sible, koube, ou toule, ou san kout men. M sou gade, kenbe kore, m pa ki pou m pa tonbe, m pa nan tout mwen. 2020 se pou nou, motherfucker, ou bèl, pa kanpe nan wout mwen. Ou pa renmen m, renmen kout pa fache. Ou pa gen fas a sou tèt John Shea. Mwen yo pa gade, yo veye m lè tout peyi a. 2013, m ap fèmen pòt kòn nan, e jan seri a. Sou menm plak, menm liy, Poze pou mwen. Baky! Baky! Gon derespektan k fèt sou track sa, m byen kontan m la ansanm avè w. Ou konprann? Derespektan ki rele Chericam. Derespektan Chericam fèt la, sa vle di jodi a la, nou chak pral kraze Chericam nan yon stil lirikalman, lirikalman. 8 ba. E m ap bay 8 ba, epi n fin Sa gen foli Jazz rap la? Sa gen foli Jazz rap la? Poko, poko, poko. Misye vini, ap pale anpil. Men se pa gade si l konn leson. Si se rap ti kawòl pou m ta chante. Si rap kreyòl tounen yon kayante. Si Jazz rap lage kò l nan kat kanpe. La pa la non. La pa la non. Si se rap ti kawòl pou m ta chante. Si rap kreyòl tounen yon kayante. Si Jazz rap lage kò l nan kat kanpe. La pa la non. La pa la non. Depi w tande beat drop. Kot Baky toujou dispo. Chanje koulè sou beat se kòmsi m te gen l dispo. Kounya tout amatè nan rap dèyè pou dispo. M tande l gen swèk ke mwen nèg an but who the fuck is dispo? Pou m sèmante rap pa gen sekrè pou mwen. Si l s on tablo konsidere mic la sekrè pou mwen. Yo t ap bif nan se mwen k ap pase pran yo. Beat level tounen w pant sou li plizyè vin kase dan yo. Wi se misye di se li k te bife misye fwi se li k te di se li k te di se li k te fwi se li k te di se li k te bife. Baky mès la. lapè. Kiyès ki vo lapè? Epi pa nan reponn krab, se pa tout bif ki vo lapè. E se pa bèf fò k ap fè m anvi. Yo best friend pa m nan si mwen ap fè plis it kote ka swete ke w ka fè nan vi w. E si w wè Nellis Best non resisite, mèt di se gras a mwen w te fin mouri mwen k resisite w. Bon! E ou mèt di sa fò resisite l vre. E laprèv jiskaprezan l mouri li pa ka fè way. Men l ap retouye l ankò, pa nan radò. Li pa ka fè way. M ap mande tout moun pou gwo bravo pou mesye sa mwen, Baky, Baky. Bat bravo pou li mwen, bat bravo pou li mwen, bat bravo pou li mwen. Kraze Ayiti an demwazèl. Nou tout konn se kilòt ou pote men se figi gason ou ye sispann aji an demwazèl. Tande, tande, m gon bagay sou album nan kap sòti t fè konsa. Yo, nèg yo di m yo koute twòp timoun deyò e fè l vini anvan. Donk album nan te pou janvye m fè l fini anvan. Piti avan w papiyon fò w fè chini anvan. Mwen m parèt tou granmoun olye alfabè m fè chimi anvan. M sot on kote poze. M sot on kote w pran kout lè a tout lè. Donk mon espri vin degede a loral yo poko ka nan tèt manman w. M pa di gwo mo ankò men si w pèsiste m ap di w 22 gede bral oray zo koko ka nan gyèt manman w. Poze, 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 poze. Tande m, tande m, tande m, tande m. Game nan gon bann tèt Jay-Z anba Beyoncé. On pakèt tchitchi tèt yo nèg men bouda fanm. M pap janm pase d mòd. Rap kreyòl gon bann rapè sezon k la pou 3 jou tankou règ nan bouda fanm. M pap jwe, m pap jwe ankò, m pap jwe ankò. M ka kraze la, m regrèt sa di anpil moun ki la. Gagi. Fè m pa yo non, fè m pa yo non. Malerezman moun yo fin achte CD a yo ale, nou pap ka enjoy jan pou n ta enjoy la. Fò tout moun yo ta la pou n ta enjoy jan pou n ta enjoy la. Yo, yo. Baky ki jwe pou moun yo papa, jwe pou moun yo. Bon m di w, di m kiyès nan rap kounya k ap domine? Di m kiyès aprè level rap domine? Kiyès sa? Nèg yo konn leson, ou konn lè sa bon, ou pa ka pa gen mizik sa monchè. Ou pa gen mizik sa? Se ti Joe, pa di m ou pa gen non. Yo konn sa li deja, bon m pa konnen. Si se pa gen, ki mizik Baky gen m pa konnen. Ou sipoze gen. Oh, nou jwe level deja, ou pa ka ban nou level non baz. Ban nou. Ou pa ka bay level non. Pa di sa mesye, l ap chache pou nou, l ap chache poze, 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 poze. Mwen mèt yo lage yo. Di bon mèt yo lage yo pou nou.